Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade emisyon sa la. M ap fè w konnen ou nan MTG Movie Show. Se yon show ke nou mete a la dispozisyon pou tout moun ki gen yon talan, kèlkeswa moun li ye a. Jodi a la nou gen yon atis nan kay la la, ki nan MTG Movie Show, ki se Wildeja. Men nou poko ap entwodui nou, n ap pwofite salye tout moun ki kontribye nan sa k ap fèt la, tankou Fanfan Bar, Boul Bar Resto, Petit Jeune Hotel, yon pakèt lòt ankò ke nou pa fin sonje non yo. N ap remèsye lefètke ou fè pami moun k ap gade videyo sa. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen aprè poz la. Nou retounen aprè poz la, jan n te di l la, nou pral vin prezante w Wildeja, se yon rapè kote anpil moun konnen k ap bay pwoblèm nan Sen Lwi di Nò. Jodi a la, nou gen Wildeja ansanm avèk nou. Wildeja, sa k ap fèt gran frè? Nou gen Wildeja la, nou pral konnen si Wil vre. Paske m tande Wildeja, nou pral konnen èske ou Wil vre. Nou gen kèlke kesyon nou gen pou n poze Wildeja la, kote pral gen chans pou li reponn li. Li pral gen chans pou li di sa k nan panse li tou. M kwè nou tande. Wildeja, m ta swete w prezante tèt ou bay piblik k ap gade w la. Yeah. Anpil respè pou tout moun. Bon, petèt sa k renmen m ak sa k pa renmen m. Paske e pa tout sa w ap fè pou jwenn tout moun renmen w. Men m ta swete nou tout jije sou moun nou wè ki vle avanse, petèt pou n ka rive pi lwen. Mwen menm, non pa m se Wildeja e m gen respè pou anpil moun. So, m jwe pwogram, pwogram ki nan ide m. Dèfwa yo ka afiche m pou kòb, depi ide m pa voye m, m pa prale. Men, sa k pi posib, se lè m wè m gen pil fanatik mwen dèyè do m epi ap ban mwen respè. E pa lè m mouri pou nou di wè se m fèt pou mwen. E tout tan m la, si m merite, se ban mwen l. Respè pou tout moun tou. Manman m, papa m, frè m, sè m, mennaj mwen, zanmi m, alye m, tout nèt. Follow me. Ok, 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 Wildeja, nou renmen jan w reponn, nou renmen jan w fè prezantasyon an. So, ou di yon pakèt bagay, pakèt bagay ou di la. Wildeja, ki santiman ou chita nan MTG Movie Show aktyèlman la? Bon, santiman m gen jodi a la, m pa t konn vin la deja e m potko janm vini. Si jodi a m ka vini, fò m ka ba w respè paske ou merite l. E anplis tou, ki fè m santi m fyè, se paske dèske ou deplase epi ou jis di ou gen bezwen m. Anvan w di w gen bezwen m paske ou gade m avèk de zye pa w, ou wè m bon bagay. E m ba w respè a tou paske ou merite l. Respè, respè tou patnè m, respè. Nou tande Wildeja, nou tande jan l pale. Tout moun ki salye, tout moun ki renmen, tout moun ki rayi, so li salye tout. Ok, Wildeja, konbyen albòm ou genyen menm? Albòm? Yeah. Bon, nan mouvman m poko gen albòm. Men sof ke m konnen avè m anyen pa sa paske se avanse m ap avanse. M pa gen kanpe pou m. Menm si petèt yon moun ta di m m pa fò, sa pa ka fè m fè lach. Yeah, E m ap toujou avanse. Non, paske w ap toujou jwenn sa. W ap jwenn moun k ap di ou bon nan tèl bagay, w ap jwenn moun k ap di, bon, ou pa bon menm. Bon, w ap sezi wè ou jwenn moun k ap di, bon, bay sa vag. Ou konprann? W ap jwenn tout sa yo. Ou konprann? Paske tout moun, yo p ap di yon sèl bagay. W ap jwenn moun ki kont ou kanmenm. Si yon moun di ou pa fò, si yon moun di ou pa dis, ou pa dat, se ou pa bay tèt ou pwoblèm. Ou konprann? Yeah, m pa ka bay tèt mwen pwoblèm dabò paske lè yon moun di m m pa fò, m plis kontan paske li pouse do m pou m ale. E si sa m ap fè a la li pa bon isi, m ap al fè l lòt bò. Yeah, se sa, se sa. Ou gen kwayans nan tèt ou. Ok, Wildeja, kòman ou fè rele tèt ou Wildeja? Ban nou yon ti biyografi tou piti de non Wildeja. Bon, Wildeja, se yon nèg ke m te ka di w li frekan, li soumoun, li eklere, se sou chèche l. Yeah. Non, non pa m nan, li sòti nan non manman m te ban mwen. Vrèman non pa m, se Kensley. Men bon non pa m nan menm, sa vle di ke moun lakay mwen ban mwen se Wilguens. Epi, dabò, m chwazi ke m santi ke m gen pwa e m gen espas pou mwen, ke m renmen rap e m santi ke m ap ka fè l tou. E m chwazi, m di m pa bay non lòt non non, e m chwazi m just di ah, Wildeja. Wi, deja. Men pandan m di wi deja, se pa pou plezi m, se pa pou dans. Mwen fò kado sa. Yeah. Ok, ok, Will Deja, m kontan, m kontan. So, sa vle di Will la, li soti nan non pa w. Yeah, nan non pa m li soti. Ok, ok, ok. M kwè nou tout tande, Will Deja se pa non paran te bay pèsonèlman, se non ki chwazi bay tèt li. Li chwazi pran nan non paran te bay, li fè Will Deja. Yeah. Ok, Will Deja, retrase jounen w pou nou. Nan maten, kisa w fè, nan a midi, kisa w fè, aprè midi, retrase jounen w pou nou. A midi, kisa m fè? Bon, m leve a 11 è. Wi. M leve a 11 è. Wi. Ok, n ap kontinye. Yeah, m leve a 11 è, paske yè swa m te dòmi anba kaka m tou. M leve, m vin leve a 11 è, epi pandan ke m leve a, epi m manje yon ti bagay, epi annapre, m fè wout ki ta dwe bon pou mwen an, men lè m vin imajine, m konnen ke m ta vin nan show a. Sa vle di ke m vin plis mete m fè ti jan ladan, paske pou m ka vini, men malgre sa m yon ti jan an reta, men w aksepte m kanmenm. Non, ou konnen se sa l ye, ou konnen tout moun ka gen yon difikilte, ou konprann? Nou oblije rete kan nou. Wi, deja, ki nivo detid ou? Nivo detid mwen pa anpil. Pandan li pa anpil la, menm si sa vle di m te ka di w, lakou lakay mwen pa t bare, men te gen bagay. Li pa bezwen bare, sa vle di okontrè, pou w montre kijan w leve, m gen langaj m ka pale, menm si li pa anpil. Men m ap ka konsanti avè l. Ok, pa gen pwoblèm, deja pa gen pwoblèm. Kòman w ka santi pale de karyè w nan mizik, karyè mizikal ou? Karyè mizikal mwen, m te ka di w, m jwenn kritik, konsa tou m jwenn aplodisman. Men, m poko janm al jwe yon kote pou m pa kraze pwogram nan menm. Bon. E pa manti, e pa manti, e pa manti. Depi m al jwe yon kote, m toujou kraze l. Men, sa k pwoblèm pou mwen menm nan, m pa gen manadjè youn, e anplis tou, m pa depan de moun. Mizik lan, mizikal la ankò, se yon bagay ke m renmen. M renmen lè m ap fè mizik sosyal, m renmen lè m ap fè bout rap rèd, lè m di bout rap, bout bay rèd, sa vle di agase ti piti yo. Agase ti piti yo. Yeah, sa vle di, depi bouda m fin plen a manje, ou konn sa m gen anvi. Bouda m fin plen, m fin manje, a m di la, epi ranje kò nou, epi m di w bon, m ap freestyle, epi nan minit la, m ba w yon bagay. Mizik, se yon bagay ke m renmen anpil. M pa wè ki sijè yon moun ka ban m pou m debat. Non, li mèt fè yon minit la, m ap gentan debat li. Paske men m pa ba w manti. Rap, m pa ba w manti. Bon, m gen enpresyon m avè l, nou pran menm minòt, yon minòt pou nou de. L al pipi, m al pipi. Kote l fè m fè. Kote l fè w fè. Yeah. Yeah, ok. Kòm ou di ou bon nan domèn nan, ou bon nan domèn nan, ou kwè nan tèt ou, kòman ou ka fè yon ti freestyle pou nou la? Freestyle? Talè, talè. Tankou bagay sosyal, tankou de bagay peyi a, jan peyi a fonksyone aktyèlman la. Yeah. A vle di, ou jis anvi pou m ba w yon ti bagay. Yeah, m jis anvi tande yon ti bagay. Yon ti bagay. Yo, ah, ok. An atandan, jan nou pa rive, jan nou wè peyi a la, nou gentan wè se yon pwoblèm mizik a tou, ann di peyi a malad. Yeah, peyi a malad. Yeah. Depi m fèt, m ap leve, m jwenn mizè ap bite lakay. Malgre gen lapli gwo van, m pa t janm panse yon jou si m te ka glise lakay. E mesye, si m ka montre n. Wè istwa peyi m, li p ap sòti pi lwen ke Kiba. Dèfwa m rete, m santi m pa wè kisa m ap fè isit la. M al mande men yo pa ban m, si m wè m dòmi sou rèv mwen e paske m pa gen kabann. Manman m di si m pa la jodi, demen ki ka m ap fè piti yo. Pawòl sa tèlman frape m, je m kouri dlo tankou yon tiyo. Ayiti fin vann, sèl apante l poko apante. Se rete m rete konsa, m wè nan peyi m se blan k ap antre. Lè n plante se blan k rekòlte, di m kote sa prale. Swadizan moun manje patat la sere po a. Nou ap mò ap grangou, di yo ap pann anndan depo a. Aprè eleksyon, tout rès kòb la rete nan pòch majistra. Devan pòt lakay nou, kiyès nan nou pral retire boutèy maji sa? Ayiti, menm sa k dòmi, menm sa k dòmi sou fèy kay, yo toujou prè pou yo detwi nou. Yo fin di yo pral siyen pou nou, apre sa se yo ki ap di yo pa ret sou nou. Pwoblèm vin san tou, e pa gen moun ki konn sou kiyès pou n konte. Ayiti se pa m, se pa w, an nou met tèt ansanm pou n ka avanse. Ah, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Atis la gen bagay. Atis la di li pa gen pwoblèm li gen, li pa gen manadjè. M ta swete yon moun ki wè gwo bout talan sa, m ta swete nou fè yon jan. Paske gon pakèt talan k ap gaspiye. M ta swete nou pran responsablite nou. M pa kapab, gen yon lòt ki kapab. Eseye jere tout bagay sa yo paske gen talan, gen talan. Deja m felisite w man. Ou gentan fè m anvi ekri sou mizik sa la bro. Yeah, peyi m malad menm. M felisite w. Non, m gentan anvi, m gentan fè m anvi. Yo, ou travay anpil, ou travay anpil. Ou travay tou. Ou konprann? Yeah. M ta swete w kenbe la, man, kenbe la, pa lage. Menm si m ta nan sèkèy, m gen enpresyon m ap ouvri sèkèy la pou m met bagay nan bagay mwen. Men se sèlman, m mèt fè. Ok, ok, ok. Wi, deja, ok, ok. Kisa mizik reprezante pou ou? Rap, kisa li reprezante pou ou? Li ka di mizik. Yeah. Se tankou maten an epi l se syèl la. Paske a chak fwa m ke m leve, pa gen moun ki ka di m ke l leve, li fè yon jou, li pa leve je l li gade anlè. Yeah, yeah. Paske m te ka di tankou m te ka wè e God la kanpe anlè. Epi di, e ti gason, e m voye w isi a pou vin pran misyon, ranpli. Epi rapid, m pa nan met kilòt, m tou met kalson, epi m ba w bagay, ou konprann sa m di w? Non, wi, toutafè. Ok, ok, deja gen bagay, gen bagay, deja gen bagay. E m vrèman satisfè de jan ou deja kòmanse reponn kesyon yo. N ap vanse, n ap vanse. N ap vanse anndan nan show a la, kote gen yon pakèt bagay ki sere. Kote gen yon pakèt bagay ki sere, n ap avanse anndan show a la. So, wi, deja nou gen kesyon pou nou pou ou toujou, nou gen kesyon pou ou. Konbyen fwa ou goumen pou mizik deja? Bon. M poko goumen. M jwenn moun sa vle di ki vle avanse sou mwen pandan m t al jwe yon pwogram nan men, epi mèt m parèt, epi te gen yon lòt menm, lòt la m te ka di w yon bout bagay, misye te gen bagay nan bagay li, konn kraze nan men, epi jis lè m parèt, epi m te ka di w m tou mete tout bagay nan plas yo. Epi pandan m fin jwe, epi m ap desann, epi la menm, misye al kouri sou mwen, epi lè m gade yon ti tan, moun m pa t rekonèt se yo k ap kenbe misye, jis pa rive sou moun sa, paske moun sa se yon lòt moun li ye. Ou konprann? Se sa k fè m renmen Ayisyen. M renmen Ayisyen nan yon fason m te ka di w ke yo tolere moun ki ka fè bagay. Yeah, egzakteman, se sa ye. Yon sèl moun pa ka fè yon bagay. Yon sèl moun pa ka fè peyi a vanse. Si ou sèl ou ap viv, m p ap ba w manti, w ap santi ke ou pa la vre, paske ou sèl ou pa k ap mache, ou di ou sèl ou gen de bagay, kijan w pral fè? Kounye a la ou vin sètoblije, kounye a la m just di m met granmoun sou mwen epi rapid, bon m vin pran pwogram pou mwen. Bon, premye pwogram m jwe menm, se sou plas la, m te ka di w 2009, m jwe sou plas la, pandan yo t ap separe anpe bay kapòt epi jis, ti konn ti jèn, m ap fè ti jèn jan, ou konn sa m di w lan, met ti pantalon bagay, sòti, epi pandan m sòti, epi yo jis di yo bezwen yon atis, epi pandan yo di yo bezwen yon atis pou moute anlè avè sa, epi menm moute m moute, m te ka di w, just m parèt epi la menm m di ban m nenpòt beat. Ah, m di ban m nenpòt beat, epi menm kote yo lage beat la pou mwen, beat la poko menm bay, baton chokola, m te t ap, m te t ap kase, m te t ap kase. Kounye a la, lè m vin wè, lè m desann nan foul la, kounye a la, m wè tout moun se wi oubyen bagay, oubyen bagay. E mwen, yon bagay m te anvi tou. Epi tou, ou konnen epòk Fantastic, Diagnostic, pakèt lòt gwoup m te ka di w Abdomèn, Atras, Misyon 03. M la tout epòk nèg sa yo dèyè kòm Masèlòk la. M timoun, menm si wè m ap jwe, m ap mwen, e m ap rete m ap tande beat e m tande gen bagay tou. Depi lè sa m te ka di w, m tèlman renmen mizik. Bon m vin tèlman renmen mizik kounya la sa m bezwen kounya la m bezwen aksè sa vle di ke pou m te ka avanse plis. Kòm tout moun rèv ou pa reyalize an menm jou. Sa vle di mwen m ap ret tann jou pa m nan konsa la non m ap avanse m ap avanse pou m vin jwenn avè l. Ou konnen se ou menm se tou pou ki travay pou. Yeah, yeah. Lè yo k ap di m y ap separe lajan sou plas la m ret lakay la m di wi y ap pote pou mwen. Non monchè m ap desann, m pa gen kòb taksi, m kouri bon m bezwen. Toutafè m bezwen. Yeah, m desann. Moun yo panse se ke kote yo ye a, tout bagay ap vin jwenn yo. Non, li pa konsa. Li pa konsa, se ou pou chèche. Se ou pou travay pou lòt moun wè w. Ou konprann? Jodi a la w ap travay, w ap wè, jodi a la yo poko wè w, men y ap wè w kanmenm. Toutotan w ap travay, y ap wè w. Moun, w ap jwenn diferan moun k ap wè w. Ou konprann? Nan diferan moun k ap wè w yo, ou pa konn kiyès k ap fè yon chwa. Ou pa wè, ou pa swiv yon bagay? Moun ki pap travay la li pa janm pa grangou. Wi. Li toujou gen plis pwoblèm. Wi. Toujou gen plis pwoblèm, li pou premye di w wi, men sa li te santi l ta fè, men sa li santi l ta fè, tandiske li pa youn nan yo. Ann avanse. Ou wè lè w ap gade, si moun sa ki pa t ap travay chak tan li grangou a, kit ou wè, li te deside travay, ou t ap wè. Se tande li t ap tande pale de grangou. Non, li vin gen yon bagay tou, moun li jwenn k ap bay. Tout tan li jwenn moun ap bay, li pa sètoblije. Wi. Jodi a, yon gwo ba ou di la. Oh. Yon gwo ba ou di la man. M te konn ba w 25 goud, m ap ba w 10 goud. Apre sa m tonbe nan yon dola avè w. Men sa, konn ap chèche yon jan, wè. Yeah. Wè, Bondye vin fè nou, li kite nou la. Yeah. Li ede kan li ye, Satan. Men pa panse bliye nou. Non, li pa bliye nou. Li pa bliye nou. E ou bliye, li pa janm, Bondye pa janm bliye nou. Ok, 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 deja. N ap avanse, n ap avanse, n ap avanse anndan show a la. Anndan show a. M prè pou tout pwa. Kote yon pakèt bagay ki pral pale nan show a. Yon pakèt bagay m tande kote ki pral pale nan show a la. Yeah. Pral konnen yo. So, m vini ansanm avèk yo tout pou nou. Ok, Will deja, ki pi gwo kòb ou fè nan domèn nan? Bon, pi gwo kòb m fè, se yon pwogram Izolan ki te gen Lapwent. Otèl sa rele Delix. Epi m gon kouzen m anba epi m te toujou konn anba epi misye just li vin afiche m. Pandan misye vin afiche m epi yon gran tablo, m te ka di w gran tablo, kè m kontan. Paske kè m kontan. Paske lè m te konn afiche sou yon ti flyers, m te ka di w yo just kole nou bò mi, pa menm ka byen wè non ou menm. Sa vle di, m te ka di w, m pa t tèlman oke lè e konsa l te konn ye. Men lè m vin wè m sou gran tablo, m deja ekri an gran lèt, m pa ba w manti. M gentan santi m yon bout tonton moun. Epi lè yo deplase m, sa vle di ke pou m al jwe, epi m desann avèk tout motherfucker an m, tout nèg nèt. Epi pandan m desann anba, epi pwogram nan, Izolan poko jwe, li jis moute anlè a epi fè yo wè, epi annapre, pwogram ap mache, epi annapre, m moute, yo rele m, m pa wè kote yo rele m, m just pase, m just pran boutèy mwen, epi m kal vèl dèyè tèt mwen, epi m pa ba w manti, m gentan anlè a lontan. Pandan m anlè a la, epi m ba w, m pa gen kontwòl moun menm, sèlman m wè ti limyè, ti limyè, men sèlman, sèl sa m konnen, pa gon men menm ki rete pou pa bat men m. M byen pa la, m di w, byen pase, m byen pase. Nan demen si Dye vle, lè m al regle kòb m jwenn nan pòch mwen, m te jwenn 1300 dola. Peyi ou? 1300 dola peyi, sa vle di ke yo vin mete, moun vin mete nan pòch mwen. M jwenn adoken, m jwenn goud. Ou konprann kouman sa m di w? Tout moun vin mete yon bagay, sa vle di ke. Gen moun ki konn jwenn moso papye, wòch. M jwenn, m jwenn, m te jwenn yon moso papye. Moso papye m jwenn nan se yon fanm ki di m ke l renmen m. Ah! Yeah. Ah, ou deja vle gate bagay la. Non, se pa gate m ap gate, e pa djòlè k ap fèt. Non, bagay sa m ap di w la, bagay granmoun m ap di w, yeah. Bagay serye. Papye m vin jwenn, yeah. Li vin di l renmen m. Kisa w konnen l di m? I love you, li di m. Ou wè si se bon moman otèl sa mennen l te di m I love you, m t ap di l m pa gen kòb. Wi, m t ap di l m pa gen kòb, bon monchè, pa menm konn se otèl di l I love you. Yeah. Ay, ou deja pi gwo kòb ou fè se 1300 dola. Se pa kòb yo peye m nan non, sa se sa m fè lè m vin mete yo ansanm, lè m vin mete yo ansanm avèk sa yo ban m nan, m te gen 2400 dola. 2400 dola. M kwè nou tout tande, nou tout tande, nou tout ki anvi konnen, ki te anvi konnen. Yeah. Pi gwo kòb nou deja fè nan domèn nan, m kwè nou tout tande. 2400 dola, m kwè nou tout tande. So, travay pou fè kòb sa tou. Ok, n ap avanse, n ap avanse menm deja. Ok, ok. Wi deja, poukisa ou poko janm jwe nan pwogram Fò Chay la? Bon, yo te di m, yo te, ok, Franco a, tout nèg yo afiche m nèt, m vin jwe. Yo te fè, yo te sou Facebook, m te wè bagay lan, m te wè mwen menm, yo te mete yo deja fè yè. Kounye a la, mwen menm, kounye a la, lè pou m vin jwe, sa vle di m pase nan pwogram nan, gen anpil gwoup k ap jwe, lè yo rele m pou m al jwe, se lè m jis lakay la, men m ka vin jwe, mwen menm ki chwazi m pa vini. Men tout moun nèt, 108 m te jwe, se pa anyen m te gen, m pa t gen anyen, m pa t bagay. Apre sa, m vin desann nan foul la, apre yo rele m nan foul la, e ti gwòg mwen m ap bwè, m depoze m ansanm a mennaj mwen epi m rilaks mwen, m pa t monte, men se pa fè m fè. Èske se pa kè sote ou jwe? Non, kè, non, moun sa pa konn gen kè sote. Èske se pa pou anfas moun yo mete w la kè yo sote? Non, m pa konn, non, m pa gen anfas. Si m wè si m gen yon anfas, m te ka di w m ap pran yon minòt pou ap pye m konsa, m mete yo deyò anfas konsa. Wi. Se nenpòt kote nou pase, Wil Deja retire tèt li. Ok, lè yon nèg bif ou Wil Deja, kòman sa rive sou ou? Kòman sa rive sou mwen? Yeah. So, yon nèg bif ou, nèg la bif ou. Si l pa ba w kò, ou kwè si nèg la ba w yon grenn li pa ba w kò, w ap reponn li? Kòman sa rive sou ou kounye a la? Bon, lè yon nèg bif mwen, m kontan, m fè fèt. M di bon, pandan l reponn mwen la, ban m gade sa m ka fè pou li. M parèt, m parèt, gen anpil moun ki di konsa, o Wil Deja pa ekri mizik. Yeah. Bon mesye, bon m pa ba w manti. Ou wè sa k nan tèt, sa k m gen malè, sa k nan tèt mwen, si se nan vant mwen yo ye, m te fin pran medsin. Non, toutafè, m te gentan fin pran medsin, m ta fè yon lavman monchè. Lè yon nèg bif mwen, m kontan. Ki fè m kontan? Nèg la bif mwen, epi tout moun ap aplodi. M pa di w anyen, m pa di w anyen. Yo just, just konsa la, just lè w gade wè menm bit ou te pran epi m pran tou, m just ranje l byen, epi lè w gade, m. Epi w kraze moun sa plat. M pa fè sa monchè. Men w konn wè lè m ap jwe monchè, m fwote nan gwoup tou, m pa fè sa monchè oh. Ok, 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 deja, ok, ok. Ok, m poko janm wè yon videyo mizik, mizik pa w menm. Sa k fè w poko fè videyo mizik? Bon, m pa ba w manti. Si se pou m fè yon videyo la, sa fasil. Li fasil pou m fè yon videyo la. Men kisa k vin fè li pa fasil? M gen twòp tèks. M pa kache di w. Paske lè m ap gade la m gen m anvi renmen, sanble lanmou pa t fèt pou mwen, pa gen lanmou ankò, renmen kounye a pa dire. Yow, pa fè sa non menm, gen respè fò bay, kiyès ki pou mwen? Yow, se pa de mizik m pa gen la non papa. Sa vle di la, ou wè m pa ba w manti, pandan m ap di sa la, m gen de nèg ki Okap la, nèg yo pral jis vini la, pandan nèg yo vini la epi n ap tou lage yon mizik la tou, pandan m lage mizik sa, ou poko janm konn kisa k ka dèyè a, m ap tou mete aswiv dèyè. Sa vle di m pap kanpe menm. Ok. Men li bon, li bon menm. Li bon sa w fè a. Ok. M gon bri m tande wi deja. Yeah, yeah. Gon bri m tande. Jodi a la, m deside lage nan show a. Lache, ou mèt lache, lache. Paske son show nou gen, se pou sa. Se tande sa nou tande. Yeah. Epi pou nou ka pote pou ou. Yeah. Konprann? M anvi tande, m anvi wè. Ok, wi deja. M tande lari a di ke lè yo voye kòb pou peye lekòl, ou peye mizik avè yo pou peye lekòl. Èske se vre? M tande bri a, pale nou de sa. Ok. Ou konnen, depi moun nan pa renmen w, li pa janm pale byen de ou. E lè li ba yon moun yon manti, se yon verite l ap ye, piske moun nan pa konnen. Bon, mwen menm, kounye a la, tout afè ki konnen. Kounye a la, m pral di, men kijan, men kòman, men kisa k pèmèt sa, ki fè e sa moun nan chwazi di. Ou panse si m pa t atis moun nan t ap janm jwenn yon bagay konsa e di? Se paske yo se yon pèsonaj piblik. Toutafè. Ebyen, imajinasyon moun nan vin fè kounye a la, li sètoblije kounye a la, l anvi konnen kòman, kisa k fè m kanpe lekòl, li chwazi avèk pwòp tèt pa l. Ban m ba w. Papa m te prete m lekòl men li pa t ban mwen l. Toutafè, li prete m li. Si l te ban mwen l, li t ap kontinye avè m nèt. E m te ka di w menm lè li te timoun li leve dèyè a, pa gon moun ki pa renmen lekòl. Sa pral depann de kijan ni ki fason kòman w ka pran l. Pa gon moun tou ki pa di m, ki ka rete di m konsa wi, sa vle di ou pa janm soufri. Mwen, m te ka di w, moun ki di sa vle di m peye mizik. Ok, si moun nan di m chwazi m al peye mizik, mande moun nan konbyen mizik m gen, li pa konnen. Si m gen mizik nan sèl mwen, li pa konnen. Epi li di m chwazi m al peye mizik. Konbyen yon lekòl peye? Yon lekòl ka peye, ok, yon lekòl peye 10 goud. Mizik peye goud edmi. Kounye a la pou m pran tout 10 goud la pou m ba li, pou m ba li pou yon mizik. Enben, l ap nenpòt 5, 6 mizik, enben kounye a la ou wè m te ka gentan gen albòm. Monchè, m te ka di w menm, manman m fè sa l kapab avè m. E l fè. Li fin fè, kounye a la e mwen k pral fè pou li. Mwen k pral fè pou li e l merite. Sa ou di w la, m pa kont ou, paske moun nan ka chaje di afè l, ou menm tou fò w aplike ladan tou. Ou anvi konnen. Non, toutafè fò ta mande m. Men moun ki di sa, m pa kont ou, respè pou ou menm tou. Ni lari a tou, tout sa nou di, tout se verite, men se pa pou mwen menm. Ok, m kwè nou tout tande, atis la eklèsi nou, ke yo pa, kòb yo voye pou li peye lekòl, li pa, li peye lekòl, li pa peye mizik avè yo, m kwè nou tout tande. Epi di ankò, yon gwo bagay di, papa l, li prete lekòl, papa l pa bay lekòl. Nèspa? Yeah, prete l prete l, m pa t la ankò. M kwè nou tout tande, nou tout tande, nou kreyòl, nou konprann, m pa bezwen pale de sa, m kwè nou tout tande. Ok, nou deja n ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. Ok. Wi deja, fon ti pale m de bif ou menm avèk Franco a. Bif mwen avèk misye, se pandan m fin jwe nan pwogram nan m kraze l epi bif la kòmanse. Chak fwa misye vin jwe, fò m jwe. Chak fwa misye vin jwe, fò m jwe. Kounye a la, Baz Gucci, chak fwa m èske m ap chanpyon sou Baz Gucci, m parèt nan jeni an epi la m fè sèman, m di wè la m pral nan Baz Gucci. Chak fwa m tande n ap chanpyon sou Baz Gucci, Baz Gucci pa gen dwa pa chanpyon menm. E m pa kwè Baz Gucci te chanpyon jou a. Yeah. Li pa chanpyon non? Non, nou te chanpyon monchè. Oh, pa fè sa non guys. Oh, Baz Gucci chanpyon wi. Chanpyon wi. Oh, pa fè sa monchè. M chanpyon epi m ale nan jeni an menm anlè ankò. Pandan nèg yo bif la kòmanse. Kounye a la m ay dèyè a kot Franco a. Junior te pran radyo nan men yo, pandan Junior ay dèyè radyo a epi nèg yo bay radyo a. M pa, nèg y ap lage beat. Ou gentan konnen ki move nan beat la. Ou wè ki nèg wi? Di m ki nèg li. Nan Baz Gucci? Non. Nan Best Rap? Yeah. Jason? Jason, yeah. Se move, wè misye bon nan speed anpil. M pa nan sa, li te gon fanm sa t avèk fanm two move. Mwen se ret manman l, li fanm. Men sa vle di, m vin parèt, ou konnen tou, menm si moun nan te gen mennaj li, depi li, menm si li pa mennaj li, depi li renmen yon moun, li renmen fason moun nan, m pa di li renmen mennaj li, ni pou l fè yon bon mari. Li renmen fason. Li renmen fason m bay. Depi l wè m, m pa bon, tout dan l deyò. Menm kote m parèt, mwen fin pran radyo a epi m ale. M di, Baz Gucci pran chanpyon. Nèg yo monte anlè a, nèg yo jwe. Kounye a la nou menm nou poze nou nan bò mi. Kounye a la se nou k pral jwe. M parèt, m parèt epi nou frape, nou frape, yo vin ban nou menm fòs nou. Menm fòs nou yo vin ban nou. Kounye a la yo vin mete. Baz Gucci avèk Best Rap. Yeah, kounye a yo vin di konsa, yo pwezi yon grenn atis nan chak. M pa ka kapitèn ekip tou, monchè. Kapitèn ekip mwen. Yo, devan m pa ba w manti, m gentan plen bouda m papa, epi m pot tèt mwen. M monte, m monte, epi n ap frape, n ap frape, n ap frape. Yon lòt jou moman, demen, nan demen si Dye vle, paske ti chanpyon. Men, w avèk ki moun ki te frape? W avèk Jason? Jason? W ak ki moun ki te frape lè yo pran chak grenn moun yo? Panko? Non, m pa frape avè yo. Non, nan grenn moun yo, yo gentan elimine. Non, kounya la, se lè final la, kounya la, ou vin pran sa vle di, m gentan met sa w atè. Fas ki nèg ou te ye? Fas ki nèg m te ye? E Wozo. Ah, ok, ok. Wozo, ah, ok, sa e, ok, m konprann. Wozo, apre sa, se la m te vin jwenn. Kòman yo rele misye a menm ankò? Ah, misye wouj li menm. Ki kote misye rete? Ah, misye gen yon mizik ki te fè avèk, kòman yo rele ti fanm sa menm? M bliye non ti fanm sa yo. Chana? Yeah, ou kwè sa? Abbas Gucci? Non, se pa Abbas Gucci. Misye te rete kay Wozo epi nou fè yon ti avanse konsa, pa dèmi kay epi Mak Tony, yeah, ma misye. Issa BG, yeah, ma misye, yeah, ma misye. Nou te frape epi m chanpyon. Epi yo ban nou yo meday, epi yo yo ale. Men nan jeni an ankò, nan jeni Dòk Afro ankò, yo vin boule m. Se paske gon anpil nèg ki fè yo vin boule m. Menm nèg ki vin boule m nan m pa byen a misye, epi anplis tou misye nan mizik, li pa janm ban m pase. Tout moun nan pye lanmou epi misye, li vin boule m, li elimine m. Men malgre li elimine m nan, sèl non m li rete. Nèg yo pa kwè nan talan. Non, fò w konn tout sa w jwenn, fò w vin ipokrit ladan. Si nèg yo te kwè nan talan. Non, chanpyon pa t ap fè anyen pou mwen non, chanpyon pa t ap fè anyen pou mwen non. Men sa vle di ke mwen m te travay pou m te chanpyon. Men se ta t ap bon, ou konprann? Non, li t ap bon anpil, men jiska mentnan la, si yo bezwen yon grenn la nan lè sa yo la, m pa ba w manti. Si yon nèg vin fè pantan, y ap tou pran. Non, toutafè, wi, wi. Non, anpil moun ap di ou bon menn, ou bon e ou sot pwouve sa. Ou konprann? La m di w bay yon ti akapela. Ou konprann? Yon ti freestyle la, lè gade m wè w kraze yo la. Ou konprann? Ok, nou prale. Ak ki pi gwo atis ou ta renmen featuring nan Nòdwès la? Nan Nòdwès la? Bon, m pa ba w manti, pa gon nèg ki pa gwo atis. Sof ke m te ka di w, Masès Kale. Ou konprann sa m di w non, Masès Kale. Men mwen menm m p ap janm dakò nan tèt la. M di w se pa fè sa monchè, oh. Èske w ap dakò nan tèt la tou? Nan tèt la? Se la m ye, la plas mwen. Oh, oh. M pa ka chwazi m di wi, m ap al nan de non. Devan m ye, devan m ye. Menm si yo pa vle foure m, men sèlman m konnen devan m ye. Ou konnen se devan w ye. Non monchè, fò m gen ògèy, pa fè sa. Sa vle di pou ou pa gen pi gwo atis. Pa gen pi gwo atis. M ap featuring avèk tout nèg, tout nèg. Yo mèt se yon timoun piti. Depi li ka mache di yo deja fèt, m ap reponn ou, mwen m gen bagay. E si Franco ta mande w yon feat? Yon feat? Bon, si Franco mande m yon feat, m p ap pè l, ni li menm tou, li p ap pè m non paske l ap bon. Men sof ke l konnen li pèdi. Wi, toutafè, pa fè sa monchè. Pa fè sa. Ah, Bòs Franco, se mete lirik sou ou. Non, nan jou, non, nan jou la, bon, sa fè ki va fè, m ap, se m ap bezwen 6 nèg, 6 nèg, m gade 6 nèg, lè m di 6 nèg la, e pa 6, non, pa 6 nèg. 6 nèg djanm. Non, m pa nan nèg k ap mache, m pa nan, non, m pa nan bagay sa. M pa nan nèg sa vle di k ap mache, sa vle di l ap mache avèk yon fanm, fanm nan dèyè, epi li menm li devan. Ou pa manje ak men, ou pa manje ak men, monchè. Pa fè sa. Ay, ok, Wildeja, Wildeja, Wildeja mete pou nèg yo la. Yeah, n avanse, n avanse, ay, lè a rive. Ok, ok, ok. Menm si m t an reta. Yeah. Ok. Ki diferans ki gen ant ou menm avèk lòt atis yo ki fè w ka di ou pi fò? Diferans ki gen? Ant ou menm avèk atis yo ki fè w ka di ou pi fò? Bon, diferans m vin fè mwen menm, m vin fè yon gran diferans. Mwen menm, m se yon nèg, m pa pè anyen. Ni m pa janm nan fè tripotaj, ni m pa janm nan gade sou moun, ni m pa janm nan, wè lè m santi lè yon nèg pase sou yon beat, oubyen ou fè yon mizik, m tande mizik lan ap kraze lari a, m bat bravo pou ou, ou vin ban m yon fòs sa vle di kounya la mwen menm ki konnen m pi gran pase w kounya la, menm si w konnen m pi gran pase m. Bon lage yon bagay sa vle di met paw la atè. Mete paw la atè. Yeah, e konsa m ye. Se fason m ye. Ok, Wildeja, ou marye ou selibatè? Marye. Ou selibatè? M selibatè, m ap chèche. Angaje w sa li. Bon, s angaje oubyen lib? Bon, m pa lib. Ou angaje? M angaje. Lè fini w ap chèche? Wi, m ap chèche. Paske, ki fè m k ap chèche, chèche m ap di w chèche a, m pa jèn jan chèche. Chèche fanm ankò. Men imedyatman. Gade kamera pou di sa. Gade kamera pou di sa. Gade kamera. Imedyatman sa vle di ke moun ke m avè l la, menm si ke m pa nan kè moun nan, m pa konnen. Men, pa panse pou moun nan wè m ap soufri jodi a, pou l panse pou moun sa vle di ke like l ap kite m nan, pou l panse se pa mwen menm ki te enspire l, ou ka met nan men l. Paske chak moun sa vle di m te kab di w, chak moun gon rèv, men yo p ap reyalize yo nan menm moman. Ti Lili a pa mennaj ou? Wi, mennaj mwen. Enpòtan monchè, m pa fè sa. Ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M poko ba l bak, m poko ba l bak. Fò w konn, non, m ka di sa trè fò, m poko ba l bak. Pa gen pwoblèm, ou deja vin nan show a tou granmoun. M vini avèk tout. Non, m vin ak tout koulin mwen, mwen. M ap mouri pou kò m. Tou granmoun, tou granmoun, m pa konnen si se paske pou yo pa pran l. M pa konnen. Bon, m pa, bon, ok. Yon moun ka pran l, men se pa mwen w pran. Li pa respekte tèt li, yon moun pran sa yo ka di mwen. Men sof ke mwen menm m te ka di w, mwen m kwè nan li. Paske ki fè m kwè nan li, si m pa t kwè nan li, m pa ta vin pale avè l, menm si ke li ka fè m wont a nenpòt kèlken, se kout men l poko fè m. Ou pa pè, ou pa pè pou vin nan show a ansanm avè m? Pè? Tankou pou si te gen lòt, m p ap di mwen menm non, pou si te gen nèg tankou ki jènjan bagay sa yo, ou konprann? Mwen m pa ba w manti. M pa milyonè nan pòch men m milyonè nan koze paske. Nan nèg pa ka pran fòm konsa konsa. W ap pran, ou ka pran pandan n ap pale a la menm ou ka pran. Men sof ke bagay m gen pou m, lè m chwazi menm sa vle di ke m di ke se lanmou m ap bay enpòtans. E, ti nèg, pa fè sa non menm. Ok, ok, Wildeja ap pale la, Wildeja ap pale. Ok, Wildeja, m gon kesyon m pral poze w la. M ap tann tout. Lè ou bezwen fè soti yon mizik, sitou lè ou pa gen kòb, kisa w fè? Premyeman, tande, premyeman, ou al bale estidyo yo, dezyèmman, ou chèche sponsò, twazyèmman, ou travay pou fè kòb mizik. Lè m anvi sòti yon mizik, m ap fè repetisyon lakay mwen epi rape, m jwenn moun ki vin di m a sa move sou mache a wi, m p ap ka ba w 100 pousan non men m ap ba w 10 pousan. M jwenn yon lòt ankò ki di l ap ban m 10 pousan. Sa m te gen m t ap sanble kounye a la m vin mete yo vin fè yon sèl yo vin fè yon spak. Mwen m toujou bale estidyo m pa ba w manti. Depi m ale a m bale. Nan bale ou vin pran lan e pa nan sans sa m pran l. Non toutafè monchè m toujou bale estidyo. Ok, ou deja di bale estidyo. M bale. M pa bale sa vle di kankou pran m te chwazi bale sa vle di pou yo ban m kote m pase. M pa fè sa monchè. Bon m Non. Aktyèlman la m pa ba w manti. M gon mizik la, sa vle di ke m p ap peye nan estidyo. Sa vle di manèjè di non, sa, ou pa bezwen peye mizik sa. Sa vle di mwen menm ki poko al lage, men se yon mizik bif li ye. Nan sans, ok, tankou lè show a di w bale estidyo a, se kòmsi ou pran bale, tankou ou bezwen fè mizik la. Non, m pa konn sa w di a, m pa konn sa w di sa. Se sa, se sa. M pa konn sa w di sa. Se nan sans sa, men ou di se pa nan sans sa. Non, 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 m pa gen karaktè sa monchè. Yon karaktè dwòl m gen. Ok, ok, ok. Ok Wildeja, ok nou dakò, nou dakò. So Wildeja di lè li bezwen fè soti yon mizik, sa yo bay avèk sa li genyen, li fè yo fon sèl, lè fini li ka reyalize sa li bezwen an. Ok Wildeja, lè ou bezwen kòb, kisa ou fè? Premyeman, yon lòt kesyon ankò, premyeman. Dezyèm, m gentan ba w 2 la wi. Twazyèmman, ou anraje. Katriyèm nan, katriyèmman, w al leve tapi. W ap chwazi. Si mwen devan kat etal, mwen leve tapi. Bon. Mwen te devan katredal la, jis m lonje kwi mwen pou mwen kiyès k ap ban mwen. Lè m jwenn moun, lè m pa jwenn moun ban mwen epi santiman m vin repwoche m, epi la menm rapid tou. M santi gon bagay nan mwen ki te di m leve ale, epi pandan m ap mande, pandan m ap monte biwo epi m jwenn kòb la atè a. Sa va tande. Ou jwenn kòb la atè a? Yeah, m jwenn kòb la atè a. Kòman w fè jwenn kòb la atè a? Cho a te ban mwen. Si l te vle, sa vle di ke sa w di yo la pou m t al fè yo. Ou wè sa ki fasil la? Non, se pa mwen non. Se cho a wi. Cho a? E cho a. Men ok, mwen mete l fò. Non, e cho a, e cho a. W ap di sa san pou se klè. Pandan m ap monte m jwenn kòb la. Paske tout sa pou ou, anyen pa ka al avè l. Nou dakò, nou dakò, nou dakò. Enben se yon bagay ou te gentan konnen menm? Non, ba atè se pou chen. M se yon chen, men m pa jape non. Mwen yo di piga moun ranmase ba atè tou. Yo di? Yo di m tande, yo di. Pou l tonbe atè se yon moun ki pou mete l, wè tout pou fò ranmase l. Èske yo pa mèt se kòb ranvwa bay sa? Ranvwa? Li mèt se kòb ranvwa, li mèt se kòb ranvwa. Depi wè lespri m te pwomèt mwen, di m pran l m ap pran l. Ok wi, deja mwen kòmanse swe nan show a la menm. Non, ou konnen, bon, pa gen è la. M pa konnen si se paske, si se kesyon yo. Non, m pa gen kesyon ki ka kole m la. Pandan m ap di sa la tou, ou ka kole m nan yon minit la, men m poko wè l. Ok, Boss Mwen pou King Trap. Kiyès w ap chwazi nan. M chwazi youn nan yo? W ap chwazi youn nan yo. Sa w pi renmen an, sa k nan gou w la, w ap chwazi. M renmen toule de paske m anvi yo. Ou anvi yo? M anvi tou le de. Nan ki sans ou anvi nèg yo? Bon, Kimitwa, m te sou yon omaj avè l, m kraze l. Nou te vin sou yon mizik ankò, m kraze l. Kounye a la, sa vle di m te ka di w, m anvi nèg sa yo, sa vle di kounye a la nan bon tèm pa m nan m jwenn yo, m ka kraze yo. Se bagay nan bouda yo. Men m pa pè yo non, vrèman. Ah! Ok, Néja pa vini pou lapè menm. Néja pa vini pou lapè. Ok, n ap avanse, n ap avanse. Nou gen Eviex ak Ejipsyen. Ejipsyen? Yes. Yeah. Eviex, Ejipsyen. W ap kraze youn nan nèg sa yo. Non, m pa, si nèg sa yo mande m, pou yo pa di m pè yo, m ap vini, men nèg sa yo parese, m pa nan zen parese menm. Ann pale de lòt moun. Non, w ap kraze? Non, parese sa, m pa nan zen parese. Ok, donk ki karaktè ou DBX? Donk ki karaktè ou vle di? Ban m tou le de, ban m tou le de. M anvi tou le de sa ou di a, m anvi tou le de. Ou pa chwazi youn nan nèg yo? M pa chwazi, m pa chwazi, non, m pa nan chwazi, m pa vin chwazi. M chwazi tèt mwen. Ok. Fantom, Fantom Wendy. Fantom Wendy? Fantom? Se misye ki prefere w? Yeah. Ok, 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 ou pa piti non, depi se nèg sa w chwazi. Sa nèg yo toujou di. Yeah, m. Ok, nou deja, nou gen yon pwovèb m ap ba w pou pale de li. Ok. Twalèt chen pa pikan, men l fè w mache brete. Sa w ka di de pwovèb sa? Bon, ki fè l fè m mache brete, paske sa vle di. Non, se pa sa non. Kisa w panse de li? Sa m panse de li? Kisa w ka di de li? Kisa w panse li vle di? Vle di? Se tout sa yo. Kòman w ka pale de pwovèb sa? Bon, m ap ba li nan jan m ka ba li, paske chak moun ap ba li nan fason pa yo. Ok, n ap tande w wi deja, n ap tande w, gade kamera pou ka. Twalèt chen pa pikan, men l fè w mache brete. Li fè m mache brete paske l pa bon nan sosyete a, se yon bagay ke sa vle di m te ka di w depi w pile l, ou p ap alèz. Mwen menm depi m pile l, m p ap alèz. Ou wè m p ap sètoblije, m p ap ka pran l nan figi m la. Kounye a la, si m sètoblije pile l, se tankou m te ka di w yon machin k antre sou mwen. Ok, ok. Yeah. Ou non, wi la. Poukisa kòmsi Ayisyen toujou pè pile tankou twalèt, bagay sa yo? Imajine w, kiyès ankò m te ka di w? Kite se twalèt pa w, menm pwoblèm nan. Menm pwoblèm nan. Menm pwoblèm nan. Menm ou menm menm ou te ka fin bay li ou pile ou pa alèz non. Ou pa alèz menm ki kote soti. Sa kraze m ankò, men an nou pi salòp nan kò an. Kòman? Si pou siye l, sa t ap siye l. Men w ap pran, menm si w pran twal, men w ap pran pou siye l. Ou wè men nou salòp nan kò nou. Sa w ap met nan bouch ou an li pi salòp. Ha, gade sa yo deja di la. Kameramann nan pa konn sa w panse de sa l di a non. Ok. Si nou satisfè de jan yo deja pale de pwovèb la, nou ka di, so, li se atis pa nou. Lè nan MDG Movie Show, li lib pou li reponn whatever kesyon li vle. Ok la, n ap kontinye avèk kesyon yo kote nou prèske rive nan fen show a. Ok. Wi deja, kesyon m vle poze w. Yo, m konnen w se yon nèg ki fò. Ou se yon nèg ki fò e anpil moun konnen w se yon nèg ki fò tou. E kisa ki fè ou pa janm ka fè yon gran eksplwa? Yon gran siksè. Gran siksè? Ki fè w, sa k fè w poko ka fè l? Sa k fè m poko ka fè gran siksè pa m nan? Se sa ki kanpe bò kote m nan. Moun ki anfas mwen pa vle wè m nan. Se li menm kounye a la ki chwazi al pran nan men moun nan pou l pase pou l ban m kou nan do. Yeah, m konprann, m konprann. Se sa k fè m poko ka jwenn yon bon espas pou m ale. Men se pa kòmsi ou manke lirik. Lirik, pa fè sa monchè, èdmi, èdmi w pa janm touye w vre. Zanmi w ki touye w. Paske èdmi an se zanmi w, l ap chèche yon moun ki pwòch ou epi pou l chèche pou l ba l, wi. Ok, ok. Men m poko ap mouri non. Non, pa fè sa monchè, oh. E si w wè aswè a w mouri? Si mwen? Aswè a w mouri. Ou mèt fè m wè silvouplè. Non, se pa mwen non. M pa di w si w wè aswè a m poko mouri. Men, se diferan. Non, non. Gade, gade, gade. M di m poko ap mouri, di m e si w wè aswè a w mouri? M pa nan e si, m pa nan e si. Non, vini fizikman avè m, m pa nan e si. Non, vini fizikman avè m. Ou deja ou vle di w kwè nan tèt ou deja. Non, pa fè sa, monchè. M ka mouri pandan n ap pale a la, wi. Se sa m di w wi. Pa pwomèt mwen. Sa vle di m gentan santi langaj mwen twòp tou, m p ap mouri. Bon, m gen enpresyon, yon sèl bagay m regrèt. Lè m ap mouri, m p ap jwenn moun pou antere m, mwen k ap mouri an dènye nan mond lan. Ok, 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 ou deja pa vini pou lapè, ou deja pa vini, so mwen renmen jan w reponn yo menm. Ou reponn kesyon avèk yon ògèy menm. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Ki pi bon souvni ki make w nan karyè w, nan karyè mizikal ou? Pi bon souvni? Pi bon souvni? Pi bon souvni m, se dèske mwen yon zanmi m epi nou chita ansanm, epi l gen mennaj li, m te ka di w yo prè pou yo marye. Epi, fanm nan pa wè ki lòt moun ke l renmen, mwen menm ki gen yon ti bouda chye m ye, yon ti pye atè m ye. Men sa vle di m te ka di w menm si w wè ti kò m piti, men lè m ap speed, m laj anpil. Epi, manzè kite misye epi l pran m, tandiske se pa menm li menm ke m te vle. Nan la m vin santi m kontan, kontan m vin santi m kontan dèske m di gad yon bout tonton moun ki nan men m epoutan men li met nan tèt li sa vle di ke anyen l pa ye mwen m pran pou yon gwo bout tonton moun. Se sa ki make w? Yeah, sa remake m anpil. E ki pi move souvni? Pi move souvni m jwenn, se lè m di mennaj mwen vin lakay mwen li pa vini. M kwè ou tande, ou menm ki mennaj li deja, ou tande sa l di a, ke lè l di w vini, m ta swete w vini. Ou wi pa gen plizyè, ou gen plizyè move souvni tou, kan ou konn pran poto? Poto? Non, olye m pran poto, m ap rete pou kò m. M pa ka pran poto. M ap mache avè w al kote moun m devan. Non, m p ap kanpe. Si w ap mache, w a vin avè m. Non, m p ap fè sa. Non, monchè. Ok, ou deja, konbyen fwa ou bat fanm deja? Konbyen fwa m bat fanm deja? Bon, m bat fanm yon sèl fwa. Men lè m di bat la, kòm, ann di kale, ann di kale, ann di kale, ok, m pa bat, m kale, m kale. Senti mwen papa, oh oh. Ki kouraj mwen pral genyen yon moun ta vle di ke pou mwen epi pou m pa m ap bay kalòt nan figi, epi nan, non monchè, epi nan aswè men nou de ankò, non m p ap ka fè l. Non, m kite sa pou lòt yo, m kite sa pou lòt yo. M se yon vakabon m te ka di w, yon vakabon m ye, men pa gade m sou vizaj mwen. M gen karaktè pa m nan. Non, m pa, se pa yon bagay m renmen. Pi bat m bat yon fanm, m just, epi tou, m se yon nèg, pa gen nèg lèd pase m. Non m lèd anpil, men si yon moun ou bezwen konnen, sa vle di kijan, si m bon gason vre, just mande mennaj mwen oubyen mennaj ou lè m toutouni pou wè. M bon ti gason anpil. Non, toutafè, m bon ti gason. Yo, gade kamera pou di nèg yo sa. Se vre, bon ti gason anpil. Lè m toutouni, menm si w wè m lèd la, m gen rad sou mwen. Men lè m sou vole, papa, m bon ti gason. Nou wè mennaj ou pa ka rete. Non. Mennaj ou pa ka rete nou menm. Paske gen nèg yo bezwen w ap reponn kesyon yo, wi. Non, men. Non, nan vi a. Non? Non, pa fè sa, monchè. M pa janm sezi pou premye nouvèl, mwen menm. No. Pa janm sezi. Ok, wi deja lè m wè w pa t vini an, m panse se kòmsi se kè sote ki fè w pa t vini an wi deja. Pa fè sa monchè. Bon ou nèg, bon m tèlman anvi vini. M tèlman anvi vini. M wè sa, m wè sa. Bon ban m ba w bagay la bèl. On pwa m te met nan dife men pwa poko ka kwit. M te ka gentan met diri a nan dife. Jis m met diri a nan dife epi m wè m p ap gentan retounen, li ka gentan brile. M sètoblije fin fè anvan epi m vini kote w. Fò granmoun wi pou konprann. Deja, di yo sa fò granmoun pou konprann sa w di a. Non, ou konn yo. Mwen di. Yeah. Ok, ok. Men deja n ap avanse, n ap avanse deja. Ok. Lè w pran nouvèl ou pral jwe nan yon pwogram, kòman sa rive sou ou? Bon, m te ka di w, jou sa e jou fèt mwen, se jou m pral mouri tou, paske m pa konnen. Ay jou sa tou m plis kontan, m plis bay mennaj mwen plis love tou paske jou sa m gentan konnen sa vle di m te ka di w se jou pou m mouri oubyen jou tou pou m rejwi tou. M santi m fyè e m mete m fòtifyan tou, m frape, m pran bit mwen, m ap frape gwòg mwen devan m, je m nan je mennaj mwen, vin konprann? Yeah, si yon moun ta envite w nan yon pwogram, ki, ok, pou yon moun envite w nan yon pwogram, kisa pou moun ta fè? Kòman moun ta fè di w pou envite w nan yon pwogram? Bon, m pa ba w manti, m trè fasil, m fasil anpil. E ou pa bezwen di sa, ou motherfucker epi l fasil pou moun jwenn mwen. Non, tande. Ok. Tande sa m di w la. Yeah. Bloke ban m. Si yon moun Pòdepè bezwen w pou jwenn pwogram Pòdepè la, paske w Sen-Lwi la, ok. Yeah. L ap jwenn mwen paske se bò Delix la, bò Delix la blòk mwen ye. Epi rive bò Delix la. Li pa ka pa jwenn mwen se yon kout sèlman mwen, bon loray m ye, yon zèklè m ye papa. Li pa ka pa jwenn mwen menm. Men èske sou entènèt li pap jwenn, si l sou entènèt li pap jwenn adrès ou, ou konprann sa m di la? Adrès mwen? Nimewo telefòn ou, ou konprann sa yo enpòtan, ou konprann? Non, non, m pa gen telefòn, m pa nan diskisyon. Tankou ankò, ou pa gen chanèl YouTube? Non. Ayi m santi depi m gen telefòn m ap ay nan yo di talè yo pa tande wi o wi, fann kote rele, se mwen menm ki te di yo, men tèl bagay te di sou m pa nan zen bagay sa mwen menm. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Si gen telefòn rele m. Sa k nan men m nan, non, sa k nan men m nan yon ti ede m bezwen ye. Men lè m mouri m pa konn nan men ki moun m ap kite. Tèlman gen bagay sou li. Yo, m renmen sa, m renmen fason yo. Non, m pa ba w manti. M pa, trè byento la m pral gen telefòn wi. M pral gen telefòn. M renmen. Ok, wi deja. Lè grangou bare w, kisa w fè? Lè grangou bare m, kisa m fè? Non, pa di m poze w bagay non, men kesyon non. Lè m grangou, kisa m fè? Lè m grangou, m panse ak lanmò, m panse ak peyi a, m panse avèk moun m wè k ap byen pase, mwen menm m ap mal pase. Lè m grangou, m Dlo nan je m ki soupe m. Sa vle di m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye, bon m pa jwenn. Lè w grangou tout bagay fò eksplikasyon. Ou konn sa? Tout bagay la menm twò enpòtan menm. Lè w grangou, Dlo nan je m ki soupe m. Yeah. Ou panse ak moun k ap gagote. Yeah, k ap gagote, k ap gaspiye, epi mwen menm la mete je m ap gade. Pito m te avèg pito. Ou panse ak peyi a ankò. M panse ak peyi a ankò. M kwè nou tande. E lè m grangou, dlo nan je m ki soupe m. Ki soupe. M kwè nou tande tou. Ou wè nan vi sa m pa ba w manti. Mwen m te ka di w m se yon ti bèf san ke m ye. Se Bondye k ap pouse m chimen. M kwè nou tout tande, nou tout tande. Jan nou deja pale nan show a, so m vrèman satisfè. M pa konnen pou nou menm k ap gade la. So, si w satisfè, paske misye pale, misye pale, misye pale, donk m wè gen moun k ap pale. Ok, ou deja. Ok, lè ou bwè kleren, paske talè ou sot pale de kleren. Non, sa gen gou pou l papa. Yo pa pale mal, pa pale mal. Kisa w fè? Lè m bwè kleren, m rilakse, m gade, m chèche dlo m benyen, m bwose bouch mwen, m achte ti sirèt mwen, ti pafen m sou mwen, m byen move, m te ka di w, epi tou, m saj. Pa panse menm si yo ta di m bwè kleren pou panse sa vle di yon moun ta di w se mwen k kouri sou li di l manti. Paske m rilakse. Non! Èske poukisa depi w lè w pa janm tande yo di w, a? Li deja goumen nan tèl bagay. Non. Ou konn al jwe pwogram m pa ka kanpe kenbe ap kenbe m. Yeah. Non, ou pap jwenn sa menm pou yon segonn. Lè m, kliyan an pa mande pou al fè vyolans. Depi m bwè l, m rilaks mwen, met manje nan bouda m epi m rilaks mwen, m poze m tèt frèt. Epi se lè sa tou m gen kontwòl mizik. Ok, an so, an, ok. Ok. Bon, kesyon an poko fini non. M pa, show a di, poukisa w bwè kleren tou? Poukisa m bwè kleren? Yeah, poukisa w bwè, ou chwazi bwè kleren? M bwè kleren pou m ka try pou m elimine kèk bagay ki pa fè m byen, se lè sa yo plis. Lè m wè sa, m oblije, m sètoblije, m pa vle lage l menm pou yon segonn, men se pa byen li fè m byen ke sa. Ok, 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 ok. Ok, wi deja. Nan tout medam k ap fè mizik, an nou di, ok. Nòdwès yo. Nòdwès yo. Yeah. Si w t ap chwazi youn pou marye, se kiyès li t ap ye? Si m t ap chwazi youn pou m marye, se kiyès li t ap ye? Yeah, nan tout medam ou wè k ap fè bagay mizik. M p ap marye. Si w t ap chwazi youn, kiyès ou t ap chwazi? M p ap chwazi youn, non. E m pa regrete. Tout moun gen mennaj. Tout moun ap chèche menn. Yeah. Tout moun ap chèche, ou pa ka di tout moun gen mennaj ankò. Non, tout moun gen mennaj. M pa ka chwazi, m bay, ok, gade, imajine w. M al, ok, gade. M parèt, m al pran moun nan, tandiske yon moun ki te kite l deja. Yeah. Pandan yon moun ki te kite l deja, epi mwen menm, sa vle di m yon moun ki pran kou m ye. Kounya la m vin pran moun sa, m al renmen avè l. Relasyon an p ap ka bon paske nou toulede n ap jwe sou blesi. Eben, nou de a. Li pran kou, m pran kou. Non, nou, non, kounya la nou pral eseye de. Non, nou p ap kapab. De moun ki blese, len pa ka soutni lòt. Ban m di w, ou pa panse, non, ou pa panse menm moun ou ansanm avè l, ou pa panse se yon lòt ki te kite ki fè w jwenn li? Yon lòt ki te kite ki fè m jwenn li. Men se pa sa m wè devan je m. Sa w wè ak sa w pa wè, se sa w pa ka konprann. Men moun nan pa ka la devan je m, m wè tout. Tout pas, tout peyi pèsi l pase kounya la pou m wè kiyès ki fè madanm mwen li menm. M pa gen lanmou pou li ankò. Epi ban m di w, m pa gen lanmou engra, ni gade moun sou aparans pou lajan. Si se pou lajan, mennaj mwen pa t ap jwenn mwen la non. Non, li pa t ap jwenn mwen. Non. Ok, ki relijyon w? Relijyon mwen menm, rete isi, se pi gwo regrètman. Lè m mouri, m ap mouri avèk yon je ouvri, yon je fèmen. Paske isi bay, se si w sot yon lòt kote. Kòman? Isi bay, men se si w sot yon lòt kote. Si nou satisfè deja, ou deja reponn nan. Yo deja di w, relijyon se isi bay, se pa sa? Ok. Lè w sot yon lòt kote. Ok, ok. Tout tan la pa gon bal k ap pase. Ok, ok, Chalon, yon kesyon mwen toujou poze tout moun ki vin, ki pase nan show a. Whatever moun ki pase nan show a konnen mwen poze kesyon sa. Kisa, ki travay ou twouve otorite yo pa fè pou jèn ki gen talan? Travay ke yo pa fè. Yo bat bravo pou moun. Epi vin, ou wè kote vin tèlman yon bagay ki egzajere. Sa pou yo ta pran avèk, sa pou yo ta pran pou yo ta met nan pye, yo pran l yo mete l nan tèt. Ou wè sa m di w la non? Sa pou yo ta pran pou yo mete l nan pye m di w, yo pran l yo mete l nan tèt. Pandan la sa vle di m te ka di yo vin boulvèse li pi douvan. Lè yo di, y ap, m santi depi vant yo plen, Yo pale tout koze. Yo di men sa fè, men sa fè. Bon, demen si Dye vle yo leve nan dòmi, tout, yo bliye tout bagay. Yo pa ankadre nou. Kisa atis yo panse yo ankadre a? Yo pa bat bravo ak ankadre a. Kon yon lòt fè sa l sot yon lòt kote, yo bay plis enpòtans ke ou menm. Tandis ke ou la, ou gen bagay nan, ou gen bagay, djola w plen. Manchèt ou menm byen, byen, byen nan do w, byen file. Si w bezwen bwa pou koupe, jaden w la pa gen ankò. Si w al mande pwochen w lan, li pa ba w. Sa, tandis ke li konnen kiyès ou ye. Menm si yo pa egzanp, moun nan gade w, gade w la, li di yo wi dwèt ou long. Dwèt mwen ka long wi, men w pa konn pou ki rezon dwèt mwen long, ou pa konn ki lè m nan avè w. Pa gen moun ki pa vòlè, tout moun vòlè nan fason pa yo. Men, ou wè pa bò isi, pitit grannèg te pran, e pran tout malere se vòlè. Non, tande a, pitit grannèg la te pran tèl bay. Se malere a l vòlè. Ok, ou deja, ki konsèy ou t ap voye pou moun sa yo? Bon, konsèy m ap voye pou yo, respè pou nou tou, dèske Bondye te ban nou de je, epi moun, manman nou, papa nou, te mete nou lekòl, ki fè nou ka chwazi entèlijan nan sans sa, nou entèlijan pou tèt nou, men nou pa entèlijan, sa vle di, yo entèlijan pou tèt yo, yo pa entèlijan pou atis ki nan domèn mizikal la. Sa vle di, tout fwa ke ou bezwen nan men yo, ou mèt mande yo, yo p ap ba w. Mande yo, mande yo, yo p ap ba w, men si yo ta, pa egzanp, si yo ta wè y ap pase bò lari a, yo ta wè, sa vle di ke se ou menm ki sou yon tèt machin ou desann machin, wi, gade, gade entèl non. M te konn ap fè sesi, m te konn ap fè sela. Lè sa si m genyen nan men m, m p ap pouse l non. M ap bon, m ap fè konfyans pou repwoche w, m ap lonje li. Olye m pouse l, m pito pran li, m mete li nan menm veso avè l epi nou chita n ap manje. Senpman, m ap pòtaje tout vyann ou, ou pa konn pwazon. Non, se sèlman. Non. Ok, ou deja. Konbyen menaj ou gen? Konbyen madanm ou gen? Bon, konbyen madanm m gen? Bon, medam, medam, konbyen, nou konbyen m gen? M pa konnen. Non, m byen. Non, m ap oblije mande medam. Non, mwen gade, mwen gade moun nan anvan. Non, zye m te tonbe sou li, men m pa gade l. Lè w gade yon moun ou fè pil tan ou rete sa vle di w ap gade l. Zye m te tonbe sou li, m tonbe sou li konsa. Nou fon kout dèy. Kòman w fè wè m ap gade l? Paske m ap gade w. W ap gade m? Bon, w ap gade m epi w p ap gade l, ou wè m ap pa fè sa non. Ok. Direksyon, direksyon. Si w renmen l, si w renmen l, di m sa epi m ap kite l. Se pa sa, se pa sa. Se pa sa, se pa sa. Non, si w renmen l, m ap kite l pou ou. Ok, men deja. Ok, deja. Ok. Ou te di ou pa renmen bat fanm. Non, menm konsekan. Men m te tande lari a te di ou te sou yon lè ou te kalote yon ti fi, yon ti dam. Pale nou de sa. Yo di m te sou. Yeah, ou te gwòg yon lè. M pa konnen si se nan pwogram ou t ap soti, m pa konnen si se nan baz ou te ye, men yo di m te soti nan ti baz. Ban m di w. An palan de kalote a, kijan w konn sa menm? Non. Sentiwon te kalote oubyen? Non, tande. M di w m tande yo di. Ou tande yo di? Men m pa konnen èske se tout ki bon bagay sa yo. Men m tande yo di. Ou te mande m konbyen fwa m bat, èske m konn bat, m te di w yon sèl fwa. Se yon sèl moun ke m te bat. Oh, yon sèl fwa, wi. Yeah. Lè yon fanm di w li kite w, kisa w fè? Lè yon fanm di li kite m, m oblije di l wi, paske kisa k fè m sètoblije di l wi, paske se li menm m te pale sou li, m di m renmen l, epi li menm li dakò, si l deside pou l ale, m pa ka kont li. M ka fè nenpòt 3, 4 semèn m pa alèz, piske se yon moun m te renmen. Men si se yon moun m pa t renmen, l ale, l ale, m tcheke m pa tcheke non. Kote m gen tan, non monchè m p ap gen tan. Non, èske, non, kounye a la, èske, ok. Poukisa w chwazi pou kite yon fanm ke ou pa renmen? Men m byen di w, m pa, se yon bagay m poko janm fè, konsi se yon moun m pa renmen. M sot wè timoun nan, sa vle di m te ka di w, m si wè l lèd, m toujou met nan mwen imedyatman, sa vle di depi may ladan, m kole, m ap ka rete avè l paske mwen menm, m pa pral pran yon moun sa vle di ki pa prezantab. Ok, m konprann, m konprann, m konprann. Ok, e ki konsèy w ap voye pou otorite ki pa gade jèn yo? Otorite ki pa gade jèn yo, sa m te ka di pou yo, respè pou yo menm, lè yo t al lekòl, yo pa t al lekòl pou youn nan nou. Yo t al lekòl pou tèt yo, pou lè yo rive yon kote pou yo pa wont. Men konsa tou, m di yo mèsi tou, dèske yo chwazi, yo fè atis Senlwidinò n ap pase mizè konsa. Imajine w, gade tout lòt kote, ou tande gen yon bout tonton moun k ap wonfle. Poukisa nou menm ki la Senlwidinò, nou pa janm jwenn youn? Bon, imajine w, gade Dò ki karaktè. Ap pi gwo moun nou wè fè fit, se avèk Black Boy. Sa k ta di sa? Èske nèg la gen vibe, e gen lirik, tout sa l al lekòl pou sa. Men, nou vin sètoblije vin wè sa vle di, vin gon parese, epi tou vin gon krentif, tout nèg ap travay pou yo met nan pòch yo, men pa gen nèg sa vle di ki vle wè nèg. W al jwe pwogram nan, yo bat bravo pou ou. Pandan yo bat bravo pou ou a, nan demen si Dye vle, yo gentan jwenn yon bon zanmi a yo, yo chita ap kale kleren a yo, yo gentan bay pi fò ke ou menm. M te ka di tout otorite, jan n ap travay la, n ap travay pou tèt nou, men nou p ap travay pou jèn. Lè n ap travay pou jèn, n a fè m konnen. Ou deja pale. M konn tande yo di, lè Fantom di yon bagay, li pale pou 1000 an. Genlè w ap vini dèyè, paske lè w di yon bagay, ou santi menm moun k ap gade show a, ou santi se yon bagay ou di. Non, mwen m pa gen fistrasyon, m pa gen fistrasyon. Ou santi se yon moun k ap pale, paske ou gon jan w reponn kesyon yo, mwen m vrèman satisfè, m di w sa plizyè fwa, m vrèman satisfè de jan ou reponn kesyon yo. Paske mwen m pa ba w manti, kote m soti a e pi lwen ke kote m prale a. Yeah, m konprann, m konprann. Pakèt afè. M konprann wi, paske ou gentan konn ki kote w soti deja. Yeah, m konn kote m soti, kote m soti a pi lwen ke kote m prale a. M konprann, m konprann wi. Ok, ki konsèy w ap voye pou tankou jèn ki gen talan yo? Tout jèn ki gen talan, m te ka di w. Mwen menm m pa ba w manti, m poko fre. M ap travay, sa vle di m ap travay, men ti ka di mwen pou m pwòp, men m poko pwòp nan jan m ta bezwen m pwòp la, pwòp m al fre. Bon, m pa gen pwoblèm. Gen nèg ki, pa egzanp, li sètoblije rete i di w wi, i ka fè dis, i ka fè dat. Poutan manti non, l ap kout devan dèyè ap chire. Non, nèg la ap di l fre, l ap kout devan dèyè ap chire. Wi, kounye a la, sa vle di, m vin sètoblije, m vin pa souzestime pèsòn. Sa vle di, tèt pa m, m bay tout moun respè. E moun ki ba w respè, se li w bay respè. Dèfwa moun nan ka pa ba w respè epi w vin rive nan yon pozisyon ou di w, ou pa depan de moun. Jodi a, m chwazi m bay tèl moun lanmen. M pa konn lèd, m pa moun ki lèd byen avè m. Respè m te ka di, respè pou tout moun. E tout moun tou ki ap gade show a, m ap di nou mèsi dèske sa vle di ke nou chwazi, nou kanpe, nou ap gade yon ti mwen menm konsa sou vizaj. Men anndan m gen bagay. Non, yeah. Ok. Wi deja, si yon moun ta bezwen tande mizik ou yo, kisa pou l fè pou l jwenn mizik ou yo? Kisa pou l fè pou l jwenn mizik mwen? Bon, se pandan nèg yo pral vini la epi m pral bagay kont chanèl mwen an epi pou moun ka jwenn mizik mwen. Men depi l moute, li p ap jwenn lòt moun. Ban m beat m gen rap wi deja. Deja? Yeah, ban m beat m gen rap, yeah. Ok, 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 ok. Men m poko kreye l non. Sa vle di se pandan nèg yo vini la epi mwen m pral kreye l. Ou konnen ou pa ka fè l sou telefòn, li pa ka sou telefòn vre. Yeah, m konprann. Non, telefòn w ap use li pa ka sou li. M konprann, m konprann. Kisa k pa ka sou telefòn nan? Pa egzanp, si w ap kreye yon kont, ou pa ka kreye kont lan sou telefòn nan. Pa fè sa. Non, monchè, ou pa ka ap use yon telefòn. Sa vle di yon bagay ki apa, sa pou mete sou yon oubyen yon laptop. Si se sa yo deja di a, si se vre, n a di si se vre, si se manti, n a demanti. Ou konprann? Paske m pa nan show a la pou m demanti moun. Kote nou rive nan fen show a la, kote nou remèsye Will deja, li fè ke li fè pami moun ki pase nan show a. E l te deside pase nan show a, lè m te envite l nan show a, li pa di m li p ap ka vini. Ou konprann? So, li te di m nenpòt lè m prè, l ap vini. So, m te deside vin avè l jodi a la. So, m pa konnen kilè n ap gade show sa la. Paske se yon show ki disponib sou YouTube. So, nou pa lòt kote ke sou YouTube. Ou menm ki ta renmen gen dwèt tranpe nan sa k ap fèt la, so, jis kontakte nou. E n ap pwofite salye tout moun ankò ki kontribye nan sa k ap fèt la. La, nou nan Boulou Barikot, se yon bar kote ou bezwen bon manje, ou bezwen bwè bagay ki byen jele, ou pa bezwen pè vin nan Boulou Bar. Yeah. Boulou Barikot se sa la. Si w gen yon dènye pawòl w ap di. Dènye pawòl, m ap big up tout fan mwen yo, epi tout moun ki pa renmen m, tout sa k renmen m tou, respè pou nou menm. Premyeman, manman m, Henryson ti frè m, deja mò ti frè m. M ap big up tout baz Street Shop la. M ap big up Mèt Peter, Rollin, epi tout lòt sòlda m yo, epi sou Fòchay, anpil respè, tout nèg sou fòm yo, nèg kè blanch, kèlkeswa kote w ye a, yon moun ki gen respè pou mwen, e m gen respè pou nou menm tou, se pa kounye a nou konn sa, m pa janm konn gè a moun. E tout fwa nou bezwen gen kontwòl mwen, m pral lage yon bagay la epi nou ka gen kontwòl mwen, kijan m ye, kijan m kanpe pandan ti tan sa a m frèt konsa la. M pa frèt vre, sof ke gen bagay, men m pa janm fè yon 3, 4, 5 minit kanpe, sa vle di men nan bouch m p ap regle anyen. Non, m pa parese dekwa. M bay respè pou Ti Piko, Philando, Evaldo, epi tout nèg ki rèd dèyè do m yo, epi n kanpe dan. Yeah, Ti Bout la, epi tout moun, respè pou nou. Mennaj mwen, fanmi m, zanmi m. M ban nou tout respè. Mèsi paske m te nan show avè nou. Gade, Real Deja, talè, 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 ou poko ka ale, ou poko ka ale. Nou gon bagay Real Deja, yo di talan pa w la, ki pa yon talan ki natirèl. Kòman ou ka pale de sa? Bon. Tankou se bagay dyab. Talan pa m nan pa natirèl. Bon, m pa ba w manti, dèfwa m konn moute, m al jwe pwogram. Pandan m santi gon moun ki anlè a k ap pi byen pase, sa vle di l ap byen pase. Lè m anlè a, se lè m desann m konnen. Non, sa konn rive. Sa konn rive w? Yeah, lè m desann m konnen. Ok, ok, nou rive nan fen show a la, nou rive nan fen show a. So, mesye sa nou pote pou ou. Nou pote yon gwo gwo bout tonton, kote li sot pale, li pale, li pale anpil pou nou konprann. So, nou rive nan fen show a la, n ap kwaze nan yon lòt emisyon konsa ankò. Yeah. Bye. HLM Music. Maestro Sandou, Sheley. Yeah, yeah, yeah. Lanmou aksyonè vre mesye. Wè, wè, wè. Lanmou aksyonè vre mesye. Ooh. Lanmou aksyonè vre mesye. Wè, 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 wè. Yon bon jou mwen leve, pa wè ki bò pou mwen ale. Mwen benyen met rad sou mwen. Rapid m tonbe sou yon baby. Fanm nan bèl li byen kanpe. Pa wè kijan pou m abòde l. Bèl ti pitit mwen di w bonswa. Mwen te wè w nan rèv mwen yè swa. Manzè santi li estomake. Pouki se li m vin kesyone. Mwen di cheri, i, i, renmen yon moun pa peche. Lè m lonje telefòn mwen, e, e, se nimewo l premye mete. Se menm jou sa, ah, ah, lanmou m chanje katye. Lanmou, lanmou, lanmou aksyonè. Lanmou, lanmou, lanmou aksyonè. Lanmou, lanmou, lanmou aksyonè. Ti kako, menm gentan fè fou, sa m pa bwè m gentan sou, prezans ou peze pou. Chak jou m leve m mande Bondye pouki m potko janm te ka rankontre w, paske se sou ou kè m konte. Ah, ou son boutèy, menm si w kraze w ap jwenn tizè w nan mwen. Avanse pi pre m bebe paske m pa santi w nan mwen. M vle w fè m konfyans paske m pa vle w jwe ak santiman mwen. Cheri vin kanpe devan m be pou m ka santi w nan mwen. Lanmou son son tchatcha, yon kout pyano, yon kòd gita. Pa gen lè k rete ankò, vin jwenn m deja telepat lanbè konpa. Baby, wouch, konpa, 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 konpa. Se cheri konn wè l avè m la.